Avantyè, m pa t menm konnen si misye ta pral sove. Nou wè m te ba nou. Nèg ki di Anèl Joseph pran bal la, mete l de kote. Anèl Joseph pa gon mèd, li pa pran bal. Men si w di li pran gaz, yes, misye pran plizyè ti kout gaz lakrimojèn. Ou konprann? Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a, misye gen bagay nan pye l la. Misye menm jan avèk lè yo arete rapè ameriken yo. Ou konprann? Misye gen bagay nan pye l la. E yo ta mande menm kle kote ke yo mete bagay nan pye misye a, yo mèt jete kle a nan lanmè. Pase ou wè misye t ap bat kò l, ouvè kò l di l ap vini, enben si gen pou vini e pa kounya tonton. Give me more, give me more, don't stop. Si se konsa l ye anndan Vilaj de Dye. Ti Lapli ouvè kò w tonton anndan Gran Ravin. Si se Anèl Joseph nou panse k ap vin mete nou deyò, k ap vin ba nou pwoblèm, si Anèl Joseph gon dezyèm mennaj nou mèt renmen avè l pou lavi. Nou pa bezwen pè. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la Anèl Joseph gen bagay nan pye l. Sètadi Anèl Joseph gen minòt. Anèl Joseph pa alèz ankò. Pase misye bat kò l twòp. Misye te gen aksè pou l t ale tout bon vre wi. Anèl Joseph manke chape yè vre wi. Jean Dor sou YouTube anpil respè zanmi m. Anèl Joseph manke chape yè. Fò n konnen ke nèg sa yo se nan administrasyon yo ye. Anèl Joseph, Anèl Arnel Belizaire. Nèg sa yo pa nan selil menm jan a tout moun. Fò nou konn sa tou wi. Fò di tann mwen. Kont tout pratik sa yo fò n di non. Antouka m ret kwè ofon n ka fè sa k pi bon. E Anèl Joseph, Arnel Belizaire, 2 Anèl yo. Nèg sa yo pa menm jan a tout lòt prizonye. Èske w konprann? Bay nèg sa yo pa menm jan a tout lòt prizonye. Nèg sa yo nan administrasyon. Èske w konprann? Nèg sa yo sou zye. Èske w konprann? Paske gen plizyè prizonye ki chape Kwadèboukè pou nou moun ki pa konnen yo. Nou mèt wè yo pa site non yo, se paske yo pa gen non. Menm jan Arnel Joseph, menm jan Arnel Belizaire. Men anpil prizonye chape. Paske jan prizon an fèt nan lakou Kwadèboukè a, plen dlo anba prizon an. Nèg yo grate bagay yo, depi yo pèse bagay la, yo tou lage kò yo, se gen dlo, epi yo tou chape poul yo. Gen wout pou yo lage kò yo. Èske w konprann? E poutèt sa, yo kenbe Arnel Joseph, Arnel, m te toujou di nou, 2 nèg sa yo e vwazen yo ye, yo len ka pale a lòt. Ni Arnel Belizaire, ni Arnel Joseph. Èske w konprann? Yè misye, lè m fin bay dosye telefòn nan epi m bay nèg k ap antre a telefòn nan anndan prizon an, m bay non polisye, m bay non responsab nan grèf la, m bay non nèg k ap lwe nèg yo telefòn, k ap dòmi leswa nèg yo menm. Ase m, sa m ap di nou medam mesye, se ke nèg sa yo anndan prizon an yo pi frajil anndan prizon an ke nèg ki deyò yo. Anèl Joseph nou wè ki kalite krim misye arive fè pandan l anndan prizon an. Misye arive non sèlman tiye madanm ni, li fè boule l. E lè nou wè l ap pale, l di ti mesye yo l renmen yo anpil, tèl bagay, tèl bagay. Li konn sa l ap di a, l pale avè yo toutan. E w ap wè ti mesye yo, a ment repriz y ap pale, se de patwon yo, Anèl Joseph. Li di kote li al toujou ap kòmande. E Morvan John Colem al lwen pou l al tcheke ke aktyèlman la gen 3 medam anndan enspeksyon jeneral ki polisyè k ap reponn kesyon enspeksyon jeneral. Gen 2 nan yo, se zam yo, yo jwenn nan men bandi k ap fann tèt moun nan lari. Men dosye sa e dosye Ayiti toutouni yo ye, yo pa tribinal pèp. Piti apre gen respè pou gran. Di m kilè lè m sòti pou m rantre m ap veye tan. Gen youn nan yo! Yo jwenn vajen ni nan men bout janjan. Bagay sa yo, nou bagay sa yo pa bagay tribinal medam mesye, se pa tribinal pèp la li ye, se Ayiti toutouni li ye. M wè m ap ba nou yo la, m ap gate emisyon an. Se pa jou lendi, jou mèkredi pou n ap vin enjoy nou avèk enfòmasyon sa yo. Bagay sa. 1300 moun sou chèn YouTube la, nou voye salye nou mesye, patisipe grandman sou chèn YouTube la. Paske se fen mwa li ye, fò nou aranje nou patisipe grandman sou chèn YouTube la. Paske lè fen mwa rive, depi se bat bravo pou lajenès, Radio BBJ, se sa nou gen anpil bagay pou nou fè. Patisipe grandman. Paske sa yo m pa ka lage yo konsa konsa pou nou, m oblije fè yon poze avè yo. Dosye sa yo e dosye Ayiti toutouni. M pa ka sou tribinal pèp la kote m pral ba nou pale pou m ap met gwòsè bagay sa yo deyò. W ap tande bagay sa yo kote moun ap di w yo. Kiyès? Kiyès k ap di w bagay sa yo? Mwen renmen detraktè m yo. Yon pakèt ti lach. Chèlman lè m ap fè live la, yo tout la y ap repòte live la. Repòte, repòte, men yo bliye. Si paspò, si kat idantite, si tout bagay Morvan John Colem nan men Facebook. Se pou l wè yo deja. Sa vle di sa k ap fèt la la se yon bagay, se koz nasyonal. Se yon bagay pou dyaspora. Dyaspora men sa mwen menm m ap di nou pou nou ka konprann Carl Compère, anpil love Carl Compère. Depi la famille Compère m kwè e Tigwav, anpil respè pou nou. E mwen m vle pou dyaspora konprann enpòtans li. Pa panse nèg ki Ayiti a, li gen konpetans akademik pase w. Piga w met sa nan tèt ou, Yvann Pierre, anpil respè sou YouTube. Piga w panse nèg ki Ayiti a li klere pase w. E bri sapat! Nèg la pa ka eklere pase w. Èske w konprann? Ou pral pase sou highway maten, midi, swa, lage nèg la, lage nèg la sou highway, li ka touye tèt li oubyen li kraze 50 machin avan 50 minit. Nèg la pa konn jan menm pou l kondi sou liy. Èske w konprann? Nèg la pa konprann liy ki pwentiye yo, kilè pou l chanje ak kilè pou l pa chanje sou yon highway. Ale di ou eklere pase l. Pi a vin pran nèg la sot Ayiti pou yon nèg ki poutèt ou tande l gen doktora depi l ap pale ou fèmen ou fèmen bouch ou. Okipe w. Pi fò nèg ou wè k ap travay Ayiti e kowonpi l ye. Al fè ankèt sou yon seri de nèg avan ke ou bay nèg la love la, avan ou ba l respè. Ou pa, ou pa, ou pa, ou pa, Jean Louis Nès, ou pa lage respè devan vagabon an ki sot nan peyi Dayiti san ke w pa fè ankèt. Si w pa konn nèg la, rele Morvan John Colem, di men tèl nèg, tèl nèg, men kote l ap travay. Fon jan, ede, di chinwa yo ede m travay. Si m pa jwenn li rapid, m ap pot dosye a ba ou. Pa bezwen kraze kò w Alpha Media Mission, ou pa bezwen wè nèg la pou w wè nèg la vin travay nan kwafè. Oh se tèl minis wi, se tèl direktè jeneral. Pa okipe w tonton. Li gen dwa se youn nan pi gwo vòlè la repiblik pa janm konnen k kote w la. Al nan ministè de lanviwònman pou w wè. Se bon, e mwen ki responsab resous imèn wi, e mwen ki nan tèt resous imèn nan wi, direksyon resous imèn nan wi, depatman anndan ministè de lanviwònman. M vin a dosye w, pa e sa w ye? E mwen ki wi tèl bagay nan ministè dè finans, e mwen wi li. E mwen wi ki direktè oubyen direktris chanbre bas la oubyen chanm dè depite a. Lè w gade w wè e Timoleon, e ti dam ki rele Timoleon an. Al gad sa l fè. Èske w konprann? Kraze peyi a. Mwen m kontan plizoumwen lè m met dosye vòlè yo deyò, plizoumwen yo pa ka, yo rete, yo rete y ap tranble. Yo rete ap tranble nan la repiblik, chèz yo ap tranble, men yo fè dlo, kwis yo fè dlo, paske yo sezi, paske yo pa t konnen dosye sa yo te ka sot anba tè vin moute anlè. Ou konprann? On KEP, prenons l'exemple, te ka la ou pa regle anyen depi konbyen tan? Pa janm gen nèg ki bay konbyen biwo bèd, konbyen biwo bèk ki fèmen nan depatman yo, nan komin yo. Epi m vin avè yo. Al tèl kote, biwo bèk fèmen. Al tèl kote, bèd fèmen. Epi sa nèg sa y ap fè la a? De machin, y ap ouvè lekò. Kiyès ki alatèt? Yon sal kowonpi, m ap toujou di l. Yon sal kowonpi. Kote k gon radyo k vann a tout boujwazi nan peyi Dayiti. Vizyon 2000. Pou m pa di l. Mendy Jean Baptiste anpil respè pou ou brother. Èske w konprann? Pou m pa di l. Epi yon nèg ap di m pou m pa di l. Ou konprann? Nèg la non sèlman l vann a la boujwazi, men l vann a phtk an menm tan. Epi pou di m ou pral fè eleksyon pandan Morvan John Colem vivan an. Ti mesye yo kòman sa planifye kòman pou etenn ce bonhomme? Èske se manda pou n voye ba li pou n tèl bagay? Non, liberté d'expression tonton. Liberté d'expression tonton. Gen nèg ki lè yo wè m ri. Oh ti bononm sa renmen ri twòp. E ri vre tonton. E ri l ye vre. M janm ri mwen menm. E ri li ye. M ri. Nèg la avèk dan m griye ri li menm. Pou li menm li panse e ri m ri. M tande Morvan John Colin m ri. E ri l ye. Piyay. Ou poutèt sa ti bonnonm sa a, msye Florence B. Toussaint anpil love pou nou. On ti bonnonm m ap gade nan peyi Dayiti, misye rele Mafou. M te mete l sou paj Facebook, m mete l sou paj radyo a. Mafou di w ke jan w ap viv nan peyi Dayiti a, w mouri deja. Ti bonnonm sa k nan etnoloji a. Lè m chache misye, m pase l pou nou. Paske misye pale lò, lè nèg la pale lò, fò w ba l love la. Èske w konprann? Te m pase l pou nou, Florence, Florence. Ou konprann? On nèg ki pale lò konsa, fò w pase l. Depi 2015, m pran yon desizyon avi m, mwen rezoud sèl grenn pwoblèm ke daprè mwen ki egziste. E se sa k fè w wè ke mwen gen kouraj sa a pou m kanpe anfas nèg yo. Se pa konnen ke m pa konnen batay la danje. Men an pasan, m ap remèsye chak grenn zanmi ki toujou ap di m pridan e fèt atansyon, se yon sistèm kriminèl. Nou konn sa deja depi anvan n te antre nan batay la. Men refleksyon sa yo ke m fè an 2015 lan vin pouse m konprann ke otomatikman w rezoud grenn pwoblèm sa ki se pwoblèm lanmò a, w ap viv byen e w ap fè tout sa w gen pou fè, w ap akonpli misyon w. Kòman m di sa? Ba l lè w pè a, se pa ba l lè w pè, se paske w konnen si l pran w l ap touye w. Grangou an se pa li w pè, se paske w konnen l ap touye w. Se pa kowona w pè. Ou konnen kowona a ka tiye w. Sa di si w rezoud pwoblèm lanmò a, w ap viv alèz. Kòman w rezoud pwoblèm nan? Se aksepte ke ou pa ka ap evite yon bagay ki inevitab. Depi jou w vin sou tè a, ou vini pou w mouri. Men mwen menm, apati de refleksyon sa yo, mwen fè distenksyon ant de kategori de lanmò. Gon lanmò gratwi, sa m rele mò gratwit lan. Gon lanmò itil, sa m rele mò itil la. Kisa k lanmò gratwit lan? Se lè pa egzanp ou gen dwa t ap bwè byè la, ou sou, ou travèse, machin kraze w. Ou konprann? Oubyen yo annik rete pou ryen, ou pa t ap defann anyen, ou mouri. Men yon moun ki mouri pandan l ap pwoteje fanmi l, pandan w ap batay pou peyi w, pandan w ap defann yon koz ki chè a ou menm, moun sa a dwe bat bravo pou lajenès paske ou se yon moun ki te akonpli yon misyon oubyen ou te fè yon bagay ki te vo lapenn. Sa vle di, moun ki pè mouri yo, ti bebe ki te pran bal la, ti gason ki t al ranje komès manman l lan, moun sa yo se de mò gratwit yo sibi paske yo pa t ap fè anyen kòmsi pou m te ka di ki te tan vè yon objektif. Men moun ki mouri nan manifestasyon yo, moun sa yo mouri an ewo. E sa k fè m salye memwa Badou, m salye memwa tout militan ki tonbe nan batay la. Se sa k fè m di w, met pye w deyò, vin batay. Si se pè w pè mouri, mwen di w li deja, yo tiye nou deja. Depi lè yo pa t ba nou lekòl, yo pa t ba nou sante, yo pa t ba nou mwayen pou nou viv. Yo pa menm ba nou mwayen pou nou achte yon prestij. Kounye a w di m w ap viv. Met pye w deyò vin goumen tande tonton avèk kache lakay ou an. Bon w ka pran bal lakay ou pè mouri. Mèt koze. Abòne, abòne, abòne. 509. Abòne. Se mèt koze. Abòne, abòne, abòne. Abòne. Se mèt koze. Yo, yo, mèt koze, m branche w live depi New York. Respect bro. Nou se mèt koze. Yo, yo, mèt koze, m branche w depi an Frans. Mèsi pou tout enfo yo. Nou se mèt koze. Alo, wè li, m la Ayiti, m pa janm konn sa k ap fèt nan peyi m. Mèsi mèt koze pou enfo yo. Nou se mèt koze. Mèt koze, m branche w depi Chili, mèsi pou tout enfo yo. Bon bagay mèt koze, 509, kenbe la. Si w pako abòne, tou fè sa kounya. Pataje l ak tout zanmi w. Pa bliye ba nou ti like la, li vrèman enpòtan. Nou se mèt koze, nou la pou n enfòme w plis chak jou. Paske tout koze se nou menm, nou nan tout rakwen nan mond la. Nou se mèt koze 509, chanèl enfòmasyon an. Project Recording Studio.